Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de ki lè n ap pral gade videyo sa. Mwen pote videyo sa pou nou, pou nou pale sou sijè maryaj. Kisa ki yon maryaj? Ki lè nou dwe marye? Èske nou dwe marye? E kòman nou dwe viv maryaj sa? Maryaj se inyon antre de moun, yon fi, yon gason. Men pou jounen jodi a, nou wè maryaj antre de gason, antre de fi. Brèf, nou pa pral fè jijman sou maryaj antre menm sèks. Men n ap pale de maryaj an jeneral. Depi nan jaden Eden, Bondye te wè ke Adan pa t ka rete pou kont li. Li te di, il n'est pas bon que l'homme soit seul, je lui ferai une aide semblable. Donk, li te fè Èv pou li. Donk, Adan te marye avèk Èv, yo te vin fè pitit. Se sa k fè nou menm, èt imen, nou toujou ap chèche mwatye nou. Yon moun ki pou bò kote nou, paske Bondye kreye nou pou sa. Bondye kreye nou pou nou kapab gen yon moun bò kote nou. Yon moun ki konprann nou. Yon moun ki respekte nou. Yon moun k ap pataje tout sa l genyen ansanm avèk ou. Yon sipò. W ap yon sipò pou moun nan, w ap yon sipò, moun nan ap yon sipò pou ou tou. Nan yon maryaj, sa ki pi enpòtan, se avan menm lanmou ke w genyen pou moun nan, se respè. Paske si ou marye avèk yon moun ki pa respekte w, m garanti w maryaj sa p ap kenbe, paske w ap tèlman pase move moman nan maryaj lan, w ap pral poze tèt ou kesyon, poukisa m te marye? Èske m te marye pou m t ap sibi tout bagay sa yo nan maryaj la? Èske m te marye pou madanm mwen pa t genyen m respè, pou mari m pa t genyen m respè? Èske m te marye pou mari m oubyen madanm mwen t ap pale nenpòt ki fason avèk mwen? Oubyen fè m nenpòt ki bagay? Pran fanm nan figi m, pran gason nan figi m, sòti a zanmi l lè l vle, sa m di pa enpòtan pou li. Èske se pou sa m te marye? Jodi a li enpòtan. Anvan menm ke ou rantre kouri, je fèmen nan maryaj, sitou m konnen nou menm fanm, depi nou tande maryaj, tèt nou cho, nou fou. Yore tout limyè wouj nou wè pandan tan nou renmen avèk moun nan. Moun nan, patnè ou, li awogan. Li pa respekte zanmi l, li pa respekte fanmi l. Lè w pale avè l, li pa tande w, li toujou ap rele sou ou, tankou yon timoun, li pa gen tan pou ou, li rele w se lè lide l di l lè l vle. Lè w rele l, li pa pran telefòn li, paske tou kareman, tou senpleman, li fè w wè ke w pa gen dwa pou rele l, se li ki gen dwa pou l rele w. Li sòti avèk moun li vle lè wikenn sof ou menm. Li pase tout tan avèk moun li vle sof ou menm. Li vizite moun li vle sof ou menm, li vizite lè l vle. E moun sa a, malgre tou, ou deside marye avèk li.